Bon sa, tout moun mwen yo, mwen retounen avèk yon bèl ti videyo pou nou. Ti videyo jodi sa, se verite de mwen menm. Kounye a mwen vin pataje verite de mwen menm ansanm avèk nou ki ap gade m nan. So, yeah. M ap mande nou, anvan m kòmanse, anvan m antre nan tit sa m pral fè a, m ap mande pou nou abòne, like, pataje ansanm avèk tout fanmi nou, tout zanmi nou. Nou p ap regrèt. E ou menm tou ki fèk vin sou chanèl la, w ap gade m la, kounya la, pa bliye anvan w soti sou chanèl la, abòne, like li, pataje l, ou p ap regrèt. Depi w vini, byenveni sou chanèl lan, ok? Ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt. W ap jwenn funny, like, tankou like, yè mwen avèk sè m nan te lage yon videyo funny la nou t ap fè. Yeah. Li te vrèman funny. Videyo m te fè avèk sè m nan yè a te vrèman funny. So yeah, ou p ap regrèt. Depi w vini sou chanèl sa, ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt. Ou pa, mwen p ap fè anpil pale anpil, ann nou antre nan videyo a. So yeah, premye verite de mwen menm se, vrè non mwen se Joalanda Dorestin. Nou ka wè sa, non chanèl la se, non chanèl pa m nan se Joalanda Dorestin. Nou ka wè sa, vrè non mwen se Joalanda Dorestin. Mwen fè YouTube channel la avèk non pa m, vrè non. Non pa mwen se Joalanda Dorestin. Ok, so yeah, sa se premye verite de mwen menm. Ok, mes amours. Dezyèm verite a se, m pa kwè m ka bay, I don't know, yeah. Dezyèm verite a se, ou kwè m ta di dezyèm verite a? Huh? Ok. Dezyèm bagay la se, manje prefere mwen se diri avèk sòs pwa legim. M pa renmen lòt manje yo. M manje wi, but prefere mwen, manje prefere mwen se diri avèk sòs pwa. Ok? Ok. Twazyèm nan se, twazyèm nan se, twazyèm nan se, twazyèm nan se, mwen, nou prè? Twazyèm nan se, nou prè moun yo? Twazyèm verite de mwen menm se, mwen nan middle school, mwen ap fè uityèm ane. Ok? As ou ka wè la, m ap fè uityèm ane. Si bagay kowona sa, si prezidan mete yon fen nan li, nou ka wè la m prale nan nevyèm ane. Ok, so yeah, sa se twazyèm verite de mwen menm. Katriyèm verite a se, katriyèm verite a se, mwen gen 14 an. Sa se katriyèm verite a. Mwen gen 14 an. Mwen ap fè uityèm ane. Lòt semèn, si maladi a ba yon ti fen, mwen prale nan high school next year. So, yeah. Sa se katriyèm verite de mwen menm. Ok? Ok, nou prè pou senkyèm nan? Nou prè pou senkyèm nan? So, yeah, katriyèm nan, katriyèm verite a se, mwen konn danse. San manti pa ladan l. Nou ka ale la, si nou ale sou chanèl mwen an la, n ap wè mwen te poste yon videyo m ap danse. Mwen konn danse. Sa se pou vrè. Mwen konn danse sou TikTok. Bagay sa yo, ou wè si, tankou like, m te ka lage videyo TikTok yo mwen fè a m ap danse a wi. But like, YouTube ap fèmen kòmantè m nan. Yeah. Yo pa vle lòt mizik woule sou YouTube. E sa fè m pa poste plis videyo m ap danse sou TikTok. Pou nou wè, mwen p ap bay manti ke mwen konn danse. Mwen konn danse. Kikou! Mwen konn danse, so yeah. So yeah. Se kote m ap mete fen nan videyo an. Pa bliye abòne, pataje, share, like. Ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt. E ou menm tou ki fèk vini sou chanèl la, m ap di w byenveni, byenveni sou chanèl la. Pa bliye abòne, like, pataje l. Epi tou, ou p ap regrèt. Ok, moun mwen yo. Ok, p ap regrèt. Ou p ap regrèt. Ok. So yeah, sa se 5 ti videyo, 5 ti verite sa mwen te vin bay de mwen menm. M pa konnen si pita m ap lage ankò oubyen demen si Dye vle. So yeah, kounya la mwen vle lage videyo mwen chak jou, like chak jou, chak jou, chak jou, ok? Chak jou m ap lage videyo. San manti pa ladan, chak jou m ap lage. Si mwen gen yon ide videyo, m ap lage l pou nou chak jou, ok? Depi nou vini sou chanèl sa, nou p ap regrèt, ok? Nou p ap regrèt. So yeah. Bye, mwen renmen nou anpil. Ke Bondye beni nou.